Pèp li ye, men nou pèp li. E, èske misye di nou kòman l rele? Sanyo, Sanyo Paul. Lè w rive. Sanyo Paul ou rele? Beton l bat, ok. Ou ka temwanye sa pou li? Ok, ok. Zanmi, kòman nèg ye? Kòman ou fè la? Pase w ap pase, polis yo arete w, pa vre? Kòman ou santi? Fòk nou di te gen. Dabò, pa vre? Kòman ou rele? Sanyo kisa? Ki yo k te rele w la? Kiyès? Se ke yo arete w enjisteman, pa vre? Bon. Nèg yo ban m pwoblèm, pase m ap pase. Ou pa t pran katouch la, konsa l ap pase tou. Li dwe anndan la, wi. Wi, misye pran yon katouch nan do. Wi. E mezanmi, e n ap gade, se vrèman gwo, gwo, gwo tansyon ki gen nan Leyogàn. Pa rapò avèk, n ap gade, wè la, sa se wòch k ap tire, bal. Men se de moun nan popilasyon k ap tire bal e antre yo. Se de gwoup k ap goumen. Se de vrèman de gwoup k ap goumen. De sivil. Ba yo, ba yo! Veye dèyè, mesye, veye dèyè! Veye dèyè! E vrèman, pataje, pataje, anpil tansyon nan Leyogàn. E anpil tansyon. Wi. Se de moun ki vin. Wi. Wi. Nèg yo pa dakò moun filme yo, wè nèg yo. E. Yo arete l. Yo arete l. Gwo tansyon nan Leyogàn. Eko, eko, vini, vini. Ok. Ok. E fòk nou di w mezanmi, bagay la ki vrèman konplike nan Leyogàn, anpil nèg ap piye biznis moun nan vil lan. M ap gade vizaj li. Pou nou gen yon rekonèt bò kot Lèlèn nan. Lèlèn ki matant ou? Kòman mari l rele? An, mari l la pa t mouri. Ou pa ka di l mouri. An, Lèlèn, Lèlèn. Lèlèn sou 9. An, Lèlèn sa k fè pate chak maten an? Anben, ki moun ou rekonèt nan fanmi Lèlèn nan ankò? Madan Leji, Jean Robert sa, frè. Bann Junior yo nèg mekanisyen, ou rekonèt yo? Kòman w rele? Kòman w rele? Robinson. E ou menm, e gran frè, kòman w rele? Misye ban m yon tè deklarasyon, m pa fin, m pa fin rekoni nan deklarasyon l nan. Emmanuel? Manuel. Ou di Lèlèn se matant ou? Lèlèn konn fè akasan nan. Ki bò nan Leyogàn nan? Ki bò nan Leyogàn nan w abite? Sidjo. Men kote w ta prale ki fè w rive nan bagay wong nan la? Non m tande nèg yo di al desann kounya m desann m kanpe bò plas la pandan m wè nèg ap voye bagay deyò yo vin mete lage sa yo sou plas la. Yo gentan minote w? Wi, nan yon bwat katon, kounye a m pran sa. Kounye a nèg yo di ke yo pral vòlè, pral vòlè avè yo tou. Sa se vòl li ye, mesye. E vòlè n ap vòlè, wi. Talè, tande. Se sa m di w, mesye. Sa e vòlè li ye, e vòlè n ap vòlè, wi. Lè y ap pase kase bay moun, e vòlè. E gwo, gwo soulèvman. Èske nou te di nou nan tèt pou yo tire nou? Se pa yon konpitè, e pa konpitè sa yo. E pa vòlè li ye. Se pa pou li ye, si y ap lage l, e pa pou li ye. E tire pou yo te tire nou, bon. E vòlè, e pa vòlè li ye. Wè chans nèg yo genyen. Ou di lè n konn fè pate nan wout 9 la. Li fè manje kwit. Ou konn lèlèn nan? Ou konn lèlèn nan, ou konn lèlèn nan. Bon boulanje. E bon moun Leyogàn ou ye menm? Ou pa dwe nan bagay konsa. E sa ak pye zo, sa ak pye. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago la. Men ou wè li? Men sa k fè pa ka lago la. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago la menm. Misye gen mouchwa, misye gen mouchwa nan vizaj. Non, m t ap fè kòmandè men sa k fè w pa ka E se pa sèlman gwoup nèg sa, fò n di w plizyè moun deja arete. Non, nèg sa yo deyò a la, n pa ka kite yo la. E pa manti non mesye. E pa manti. Pale kòmandan.